Ou sou jounen gouvènman an. Lè prezidan Martelly te deside ke kanaval nasyonal la ta pral fèt nan depatman Nò la, li te pase lòd a tout manm gouvènman an pou yo te fè tout sa k te dwe fèt pou ke kanaval la te byen pase. Ebyen, moun nan depatman Nò te wè on kantite de pwojè, on kantite de travay ki te kòmanse fèt nan depatman Nò a pou ke kanaval la te yon reyisit total. Gen de moun ki te kòmanse di ke kanaval la p ap ka fèt nan Nò paske wout yo twò piti, vil Okap p ap ka resevwa tout pakèt moun sa yo k ap sòti Pòtoprens, k ap sòt nan lòt vil pwovens yo. Ebyen, travay ki fèt nan depatman Nò a fè ke jounen jodi a, kanaval la te fèt, pa genyen on moun ki te mouri, pa gen on cha k te kraze, e vil Okap te resevwa on pakèt moun ki sòti nan tout peyi a. Men menm moun sa yo tou k te di kanaval la pa t ap ka fèt la, lè yo wè kanaval la fin fèt, kounye a yo di tou ke travay sa yo ki te kòmanse fèt nan depatman Nò a, se te pou kanaval la sèlman ke yo te fèt. Apre sa, yo tout ta pral kanpe. Ebyen, nou menm nan jounen gouvènman, nou te vle konnen èske travay enfrastrikti yo ki te kòmanse fèt nan depatman Nò a, nan vil Okap, pou ke vil Okap ki se yon vil istorik, pati istorik la, èske travay sa yo te kanpe? Nou te fè yon kout pye nan vil Okap pou n t al chache konnen kòman ke pwojè sa yo ap kontinye. Pwojè wout, pwojè drenaj, pwojè pon nan depatman Nò a, kòman ke pwojè sa yo te ap mache. Enjenyè Fritz Butus, ki se asistan direktè depatmantal TPTC nan depatman Nò a, te sèvi nou de gid pou nou te kapab wè ak je nou kouman pwojè enfrastrikti nan tout depatman Nò a ap mache. Donk, kote nou ye la, se o nivo de basen vèsan Babyòl. Paske vil Okap divize an 5 gran basen vèsan, mini basen vèsan. Donk, e chak basen vèsan genyen yonn ou de ravin. Donk, la, nou genyen ravin Babyòl. N ap remake, travay ke n ap fè la, li rantre nan kad reyabilitasyon vil Okap. E nou nan yon zòn, e mòn nan bay anpil dlo, e ravin nan bay anpil dlo, men ravin nan vini avèk anpil alivyon tou. Nou oblije fè dè zekran o nivo de ravin nan, e nan pye mon, nan pye mon, nan sòti nan wout la, nou oblije fè kanal pou nou oryante dlo a vè ravin nan, paske n ap gen yon dalo pi devan k ap oryante dlo a dirèkteman vè la rivière du Haut du Cap. Travay yo, dans un premier temps, yo te konsène anndan vil la de rue 12 à rue 22 e wout ayewopò la. E donk, ansanm de travo sa yo fini. Men nou te vin rann nou kont ke nou pa ka mete pwòpte nan yon pati nan vil la e ke dezyèm faz la pa fèt. E sa k fè, gon dezyèm pati nan travay la ki konsène ri 12 a Baryè Boutèy, epi nou pwolonje wout nasyonal la jiske konplèks administratif la. An kèlke sòt, sa n ap chache fè, se etann vil la vè konplèks la. E se pou sa n ap remake ke wout nasyonal la vin gon trètman iben. Li vin gon trètman iben paske nou mete kanal, nou mete kanivo, nou mete twotwa, e wout la elaji a 10 mèt, epi avèk dè zè de stasyònman an fonksyon de katye yo. Chak fwa nou rive nan yon gwo katye, nou mete yon è de stasyònman paske a lavni nou pral mete abribis pou ke tap-tap yo, bis yo gon kote espesyal pou yo kanpe, pou yo pa kanpe nenpòt ki kote ankò. Pou rès depatman an, gen anpil travay k ap fèt, sitou o nivo de, nou, n ap pran Lakil, o nivo de Limonad, tout wout touristik ki te egziste yo, e pou kanaval la, yo te tou pwofite mete yo an valè. Se konsa, daprè wout Kan Lwiz fèt, wout Bodnè Limonad fèt, bon, tout sa yo sanse fini. N ap wè gen yon wokad ki sanse mete an valè, se wout SOS la, ki sanse fini tou. Donk, men gen pou yo mete asfat pi devan ladan l, paske se yon wout ki trè frekante. Epi, o nivo de Sent Sizàn tou, byen ke Sent Sizàn pa t nan depatman Nò la, men a lokazyon de kanaval la, kòm gen de bagay ki enpòtan pou n vizite, de yewoglif, bagay sa yo, o nivo de rivyè Sent Sizàn nan, nou te oblije mete Sent Sizàn an valè tou. Epi, o nivo de Plezans, gen travay k ap fèt, e o nivo de Pilat, donk, gon ansanm de bagay sa yo k ap fèt pou reyose depatman an. La, nou o nivo de dezyèm dalo de basen vèsan Babyòl. Donk, se yon dalo ki te konplètman pèdi. a yon prentèl ke moun yo te konstwi kay nòmalman, w ap remake nou fè yon kanal pase anba yon kay ki te konstwi deja. Paske pou moun yo te nan zòn nan, pa t genyen anyen la paske dalo a te bouche. Donk, nou ouvè dalo a e nou pèse kanal la pou nou kondwi dlo a dirèkteman vè rivyè Odikap. W ap wè pawa ki konstwi la a, se pawa ki konstwi nouvèlman pou pèmèt ke nou evakye dlo a vè rivyè Odikap. O nivo de rivyè Odikap la, nou o nivo de pon an, ki se yon pon kolonyal. Donk, men aktyèlman, gon travay de kiraj k ap fèt. Donk, nou wè ke ansanm, y ap fòme bèj la, paske tout alivyon sa yo te o nivo de rivyè a. Donk, travay sa pèmèt ke ekoulman an pral fèt pi fasilman e n ap gen, dlo a p ap monte fasilman anvayi moun yo ankò. Tout travay sa yo rantre nan kad pou chanje anviwònman vil Okap e dezanklave vyèy vil la, oryante devlòpman vil la vè konplèks administratif la k ap fèt o nivo de Vaudreuil. Donk, men, rivyè Odikap la toujou bay anpil pwoblèm. Men n ap remake ke o nivo rivyè Odikap la, nou gen yon pon kolonyal. Donk, se yon pon ki gen anpil valè pou moun Okap. Donk, e fort erezman, gon travay de kiraj k ap fèt o nivo de rivyè a. Travay de kiraj la ap fèt pou pèmèt ke moun nan zòn nan pa inonde ankò e an menm tan k ap pwoteje pon an. Bon, byen ke pon an ap gen alavni pou tounen yon pon pyetonye, paske gon lòt pon ke y ap konstwi a 100 mèt de li pou pèmèt ke sikilasyon fèt sou nouvo pon an, e se pyeton k ap sanse pase sou vye pon an. E la nou o nivo de wout Monjoli. E n ap remake nan zòn ke pas yo te difisil, kote dlo konn bay anpil pwoblèm, n ap mete beton nan yo. Epi apre, nan rès wout la, se asfalt n ap mete, n ap mete bebe. Epi n ap fè des systèmes d'évacuation de l'eau. Paske nou konnen nou nan yon zòn ki an pant, donk fò amenaje des descentes d'eau pou ke ou pa gen twòp pwoblèm anba. E jeneralman, nou toujou gen anpil pwoblèm, donk n ap pote solisyon a sa nan kad amenajman n ap fè pou reyabilitasyon vil Okap. Longè wout la apeprè 5,5 kilomèt. Nou te kòmanse ak betonaj la nan faz difisil sa a. Donk, nou kòmanse betone pati goch la, pati goch la. N ap kite priz la fin fèt, n ap kite beton an vyeyi, e avan nou mete, fè sikilasyon pase sou li, pou nou fè dezyèm faz la, ki adwat la, pou nou elaji konplètman chose a. N ap remake gon kinèt ki nan debi betonaj la, k ap oryante dlo k ap soti nan mòn nan vè yon kanal ke nou pral amenaje nan kwen dwat la pou voye dlo a nan yon ravin. Donk, nou la o nivo de pon Vensan. Donk, se yon pon ki bay aksè a katye yo rele Karenaj la. Li te fè 4 mèt de lajè. Donk, se ki fè kwazman pa t posib sou pon an. Donk, se kòm cha yo pa t ap ka pase, e paske parapè yo t ap jennen yo, e nou te oblije fè yon elajisman. Nou vin kreye de twotwa dè de kote, parapè yo deplase, e an menm tan, chose a vin gen 6 mèt de lajè, sa ki pèmèt kwazman konvenableman aktyèlman. E la nou o nivo de ravin Bèlotès, se pi gwo ravin ki gen anndan vil la. E donk, nou, otè nou wè li ye aktyèlman, se swit a kiraj ki te fèt pou peryòd 10, 12 fevriye. E n ap remake te gen yon gwo lapli ki te tonbe ozanviwon de 17 e 17 novanm, 17 novanm, donk ki ban nou anpil dega o nivo de pwoteksyon ravin nan. N ap gade l la a lèy ni. Donk nou wè kounye a nou nan yon pwofondè apeprè de 8 mèt. Donk men nou ka di ke lè ravin nan ranpli, nou vrèman li monte, nou gen 3 mèt sèlman ki rete pou l rejwenn chose a. Donk se swit a gwo kiraj ki te fèt la ki fè nou gen pwofondè sa. Donk kòm mwen di nou, se ravin ki separe vyèy vil la de katye yo rele Karenaj la. Nou la o nivo de ri Bòno, Yon ri ki transvèsal a wout nasyonal la. E n ap fè amenajman de kafou sa yo, se pou ba wout la plis anvègi e pou dekonjesyone l tou. Donk, paske gen ofon, gen rivyè Odikap la ki nan fon an, donk gon wout a pwoksimite de rivyè a, otomatikman ke zòn sa ankonbre, moun ka fasilman rantre e pou fè devyasyon. An prensip, nou p ap amenaje tout ri a. Se kafou la, n ap pran 50 mèt. N ap pran 50 mèt, paske o nivo de Bòno, nou gon kinèt ke n ap fè, nou gen 100 mèt lineyè de kanivo e 100 mèt kare de twotwa pou ki fèt. Epi 50 mèt la ap asfalte pou ba kafou tou, anbeli an kèlke sòt kafou la. La nou o nivo de ri Gaba. Se pwojè 10 milyon ke depite yo ap egzekite nan diferant komin. E donk se yon pwojè ki konsène betonaj ri a avèk kanivo, men kòm ri a pa ase laj, yo pa t ka anvizaje twotwa a. Donk se sa k fè de tanzantan ou wè gen espas e odela de bòdi kanivo a ki vid, men gen kèk ki amenaje, se moun yo ki amenaje li pou kont yo. E la nou o nivo de ri Oswald Durand. E se yon amenajman ki antre nan pwojè 10 milyon de goud ke depite yo ap egzekite nan komin yo. E depite Kenston te pran 2 ri, se ri Oswald Durand e ri Gaba. E donk pwojè yo fèt nan kad anbelisman epi dekonjesyone wout ayewopò la. Donk pwojè sa te konsène inikman chose beton epi avèk kanivo. Pwogram Ti Manman Cheri an se yon pwogram de pwoteksyon sosyal ke gouvèneman Martelly-Lamothe la mete sou pye men ki ap egzekite pa Fonds d'assistance économique et sociale ki rele FAES. Kòman pou patisipe nan pwogram nan, fòk gen pitit, jiska 3. Premyèman, si w gen yon sèl timoun ki nan lekòl lan, w ap ka resevwa 400 goud. Si w gen 2 timoun, w ap ka resevwa 600 goud. 3 pitit, w ap resevwa 800 goud. Puiske se yon pwogram de transfert de cash, donk se via Tchotcho Mobil ki se yon sèvis ke Digicel mete sou pye de fason aske moun kapab jere lajan yo pa telefòn. Tout manman ki gen pitit lekòl, yo pral antre yo nan pwogram definitif Ti Manman Cheri a, ki se yon pwogram li menm ki pou fè ke nou kenbe timoun nou lekòl. Ranfòse kapasite manman yo, manman ki genyen mwens mwayen yo pou ede yo pouse edikasyon timoun yo, nou si ke n ap atenn objektif sa. Chèf de famiy fanm ki viktim lan, e non sèlman nan katye prekè yo, men tou, toujou nan de zòn trè prekè an pwovens tou. Pwogram Ti Manman Cheri a gen plizyè kote li travay deja. Nou gen depatman Nò, nou gen Nòdès, nou genyen Sid, Sant, egalman Artibonit. M kontan ti kòb la paske m potko jwenn li. M kontan e premye gouvènman m ap jwenn yon ti kòb ladan l. M okipe timoun yo, m ap brase l, m ba yo manje. Lè m sot nan lari, ti benefis la, m ap pran l. Menm si l piti, m ap degaje m avè l, m ap ba yo manje. M ap jwenn li, m ap achte yon kaye, m a sot nan lari avè l. Paske lè yo pral lekòl, fò m met yon ti kòb met nan men yo pou yo achte yon vè pistach. Ti kòb la, lè nou jwenn li la, n ap bay timoun yo manje lematen, n ap fè bwat pou timoun yo, n ap lave rad yo, n ap voye yo lekòl. Lematen, li leve, li pa ka manje yon pen pou l al lekòl. Ti kòb sa ke yo peye an, l ap fè on bagay pou timoun nan. M viv pou pitit mwen yo viv paske kòb sa l ban mwen an l ap ede m vre. M lave li epi lè m vini m bay timoun yo manje ladan l. Nou gen yon efektif total de 72 000 benefisyè. Mèsi gouvènman Martelly Lamothe la. Mèsi anpil, anpil, anpil. E kouraj. Atravè sèvis Tchotcho Mobil la, an tèt ansanm ak FAES, manman kalifye yo ap jwenn rekonpans gouvènman Martelly Lamothe la chak mwa sou telefòn yo. Moun Okap kontan anpil lè yo wè pati istorik vil lan pa chaje pousyè ankò, tout wout yo asfalte. Yo kontan anpil tou lè yo kapab wè ke jenn gason ak jenn fanm nan vil Okap jwenn travay nan pwojè sa yo pou yo kapab ganye vi yo tankou tout moun. M remèsye w premyèman pou si bèl kondinasyon ke ou ban nou, pou nou kapab pale o non tout travayè jounen jodi a la. E mwen menm, kòm ou sot di l deja, se Ilus Lumenes Phanès. Nou menm se anplwaye ki travay nan pati ferayè a. Nou vrèman asèpte kòdonasyon oubyen m kab di ankadreman ke Primati ban nou. M remèsye premye minis lan ki pral gade n, ki pral tande n, ki se Laurent Lamothe, ke nan nò n avè l. Premyèman, asosyasyon travayè isit la, nou ankadre misye e nou ta swete pou li toujou avèk nou. Gen dè choz ke nou wè ki nou antreprann jodi a la, se pou la premyè fwa ke nou ankadre, nou twouve l. Yon tèl travay, tankou wè travay sa a nou antreprann la nan ri 5 la, se pou la premyè fwa n ap viv li. Gen lòt ki te ka konn fèt sou lòt gouvèneman yo, tankou wè Jean Claude Duvalier, men nou menm nou pa t konn viv li. Konprann sa n ap di w la? E lè n ap gade si bèl travay ki sot fè nan kanaval la, gouvènman sa a nou te kapab ba li, bon nou pa ka di l. Ann kite sa pèsonèl. Nou remèsye gouvènman Laurent Lamothe e Michel Martelly, n avè l jan l vle avè n nan. Pou kondisyon an nou m ka di ke li pa rèspèkte, paske salè a li vrèman pa rèspèkte, li pa ka sibvansyone bezwen nou, paske nou gen madanm, nou gen pitit, e y ap peye nou sou salè minimòm nan, e ke nou menm se pwofesyonèl nou kapab di nou ye, e ke salè minimòm nan y ap pale de nan bagay gouvènman sa, se pou moun k ap travay, e ka moun, konprann? Men e pa pou lè pwofesyonèl k ap travay, k ap fè yon tèl travay kòm sa. Konprann? E ke m wè sa, m ta swete pou gouvèneman li menm, li ankadre nou. Konprann? Li ban nou, si ka ede nou nan manje, ede nou nan dlo, konprann? Pou li ka sibvansyone nou nan fason, paske salè minimòm nan nou pa ka di, nou pa ka fè manifestasyon kont li. Men si gouvènman ankadre nou, konprann? Nou kapab jwenn ti manje a, nou la ede nou. Nou gen timoun, nou gen madanm, gen nan nou gen 4, 5 timoun la. 300 goud la, nou gen lekòl pou peye. E lekòl la, bon, vrèman gouvènman fè l, men nan nou, nou pa twouve l. Ou konprann? Gouvènman Laurent Lamothe la, bon, se yon nèg m renmen, ou konprann sa m di w la. M ta swete pou misye kapab yon lòt tèt nan peyi ankò, paske m renmen misye, ou konprann, de prestans li, jan l ankadre moun ki pa ka travay yo. Men nou menm tou, nou ta swete pou l ankadre nou plis tou, pou nou avè l. Ou konprann? Paske m wè misye vle mache ak jenès la, vle mache ak tout kouch de moun yo, konprann? M ta swete misye li menm l ankadre nou, ede nou fè yon bagay. Pote ti kantin nan, si l ka pase ban nou l. Konprann? Moun nan ka fè yon travay pou fè yon bagay tou, paske gen plis ke 80 moun k ap travay la. Sitou menm ti kòb la l ap travay, nou tout touche menm kòb, ni sa k ap leve fè, ni sa k ap fè triye, k ap travay menm kòb. E ke nou santi si ban nou yon ti ankadreman, l ap bon pou nou. Monchè, men mwen la. A laj sa a, m gen 53 zan. M poko janm wè yon nèg ki fè jès sa yo k ap fèt Okap la. Sètadi, premyèman, sa m vin viv de li, m kontan. Moso sekirite a nou kòmanse genyen. Sa vle di nèg mache yon ti jan lè w vle nan Okap kounye a la. Aktyèl ankò, lòt travay, lè w gade wout Labadi, lè w te konn ap bay, ap souke. Kounye a la, menm si li pa elaji, men ou wè se yon wout swa prèske rive nan plaj la. Sa se yon bèl bagay. Lè nou pran Rankit, nou pran Dondon, nou pran Piyon, nou pran Grant Rivyè, nou pran Limonad, tout sa yo se wout kòmsi pa gen souke nan wout la nan moman. Epi sa k vin fè m plèzi ankò, rivyè sa w wè ki rele rivyè Odikap la, lè y an kou, ke pa gon popilasyon ki pa rele anmwe menm, tèlman y bay pwoblèm lè y desann. Sètadi kounye a la, nou gon travay ki kòmanse ap fèt ladan, nou di ayibobo pou gouvènman Mateli e Lamòt la. Paske nou wè y panse a moun nan Nò vre. Si rivyè sa drene la pou ale nan ri 5, sètadi pwoblèm moun Blouyil, moun Zo Vensan, moun sit Sent Filomèn, moun PPLS, moun Foujòl, moun Konasa, moun Chada 1, Chada 2, lè dlo a desann, tout moun sa yo se kite zòn. Men si dlo a vin nan wout dwat li, nou wè kòmsi, sa vle di se yon benediksyon li lage pou moun Okap. Sètadi se yon travay m ta renmen pou yo kòmanse epi pou ta fini. Ou pa konprann? Paske drene rivyè a. E plis, nou gen yon lòt bagay n ap di ankò. Nou gen tankou Lenbe, Lenbe Pòmago, Bòy, Ti Bouko Bòy. Zòn sa yo, se yon kote ki ka soutni ni Pòtoprens ni Okap. Akoz de wout ki pa gen nan Ti Bouko Bòy, sa vle di manje Ti Bouko Bòy pa ka vini Okap. Yo pa ka ale nan grand vil yo. Sètadi n ap di gouvènman pou y panse a wout Ti Bouko Bòy la silvouplè, e wout Pòmago, bò e wout Pòmago Baye a. Paske pou Baye rive lavil Obòy sa swa, men se de zòn sa yo k ap bay pwoblèm nou mande pou yo panse a li tanpri silvouplè. E bon mwen m pa di bagay, nan chak ti kwen m pase m tande se ap di de gouvènman. Sa vle di se yon gouvènman, si konstitisyon pale yo t ap di 5, 5 ankò. Ou a konprann? Sètadi pou travay yo wè k ap fèt nan Nò. E plis, Kanaval sa ki fè lemonn ap gade nan, bon, m di w prezidan li, si se pou pèp Okap, prezidan sa pa t ap janm mouri menm. Travay rekonstriksyon an tabli kò li nan tout 10 depatman peyi a. Men, sitou gon djòb de konstriksyon tou ki ap fèt andedan peyi a. Se konsa, nan Côte de Fer, CNE, li rekonstwi 44 kilomèt wout ki pase andedan vil sa a. Nan depatman Sidès, sou yon distans 51 kilomèt anvan nou rive nan vil Jakmèl, nou jwenn vil Kotdefè. Li gen 6 seksyon kominal ki se, Bwa Gòch, Amazòn, Boukanbelye, Labich, Grigri ak Jamèvi. Aprè yon etid CNE te fè sou 44 kilomèt wout soti Kafou 44 sou wout nasyonal nimewo 2 a, k ap rive nan Kotdefè, nan fen mwa janvye 2012 la, enjenyè ak teknisyen CNE yo kòmanse ak konstriksyon wout sila a ki te gen anvan yon lajè anviwon 3 a 5 mèt ke yo fè pase jiska 22 mèt. Gen divès travay CNE ap reyalize sou 44 kilomèt wout la, tankou, elajisman, devyasyon, rediksyon pant ak terasman sou tout longè wout la. Anpriz wout la, se te anviwon 4 a 5 mèt li te ye. Kounye a, maksimòm de lajè. Kounye a, nou a yon anpriz de 22 mèt. Sètadi, nou fè enplantasyon, nou debrousaye, epi nou kòmanse avèk terasman. Men n ap fè yon kouch la ki rele kouch de fòm, oubyen yon kouch de miz a nivo, paske w ap wè gen anpil kote ki te gen kinèt sou wout la. Nou eseye elimine siyon yo, epi n ap avanse. Nan mwa novanm 2012 la, CNE angaje yon fim ki pou fè etid la pèmèt travay la byen fèt. Etid sa a pèmèt enjenyè ak teknisyen yo wè tout travay ki dwe fèt sou wout la, tankou dalo, pire masone, tali an ranblè, epi mi soutènman. L ap pèmèt tou ke yo ka reyalize yon wout ak 4 vwa, 2 vwa monte, 2 vwa desann epi yon tèplen santral ki separe yo. Pou li kapab elimine tout dlo sou wout la, l ap gen pou l konstwi 57 dalo, soti nan kòmansman wout la pou rive nan 40 kilomèt ak yon pon sou rivyè Kotdefè a. Kote pon an ap plase, ap pèmèt antre vil la vin pi gran. Piske pon prensipal sou rivyè Kotdefè a ka pran plis ke yon lane pou li konstwi, CNE ap fè yon pasaj pwovizwa sou rivyè a pou fasilite tout kalite veyikil ak moun apye travèse rivyè nan sezon lapli san pwoblèm. Nan kilomèt 41 a 41.5 lan, anvan antre vil lan sou rivyè Kotdefè, se la etid yo revele dezyèm ouvraj la ap fèt, ki vle di pon an. Se vre ke konstriksyon wout la ap fèt sou 44 kilomèt. Sepandan, gras ak divès varyant CNE ap fè sou wout la, longè a ka rive redwi a prèske 42 kilomèt. Vil sa a ki te pran nesans depi lanne 1843 nan depatman Sidès la, te rete yon kwen pèdi selon kèk moun nou te kesyone. Daprè Kotifewa sila yo, wout sa a se yon rèv ki t ap jèmen, yon lide k ap tounen reyalite. Se tou yon chimen devlopman ak limyè pou komin nan ak seksyon kominal sou kote li yo. Depi 82 m fèt, m jwenn gran paran m ap pase mizè. Jodi a nou kontan paske wout la ap fèl. Paske menm si w te gen maladi lan zòn nan, ou pa t ka al lopital, men kounye a m vin wè wout la ap fèt e m kontan tou. Depi m fèt m gen 18 an m ap vote. M pèdi tout vòt mwen yo. Se m resi gon vòt ke m ap jwenn. Se wout Kòtdefè. N ap gen yon lopital, n ap gen yon gran lekòl nasyonal. Enben, m pa kwè wout la, m ap gade m wè, m pa kwè. E konn koumanse jwenn chimen yo rete. Lè pou moun ap soti, se yon pakèt mizè yo te konn ap fè pou w soti. Kounye a la te konn gen anpil labou. Kounye a Michel Martelly retire nou nan mizè. Kounye a akoz wout la la nou bon. Wout la nou tèlman satisfè de sa k ap fèt la, paske nou gen anpil tan n ap pase mizè sou wout sa, moun malad pa ka al lopital akòz de move wout, veyikil pa ka vekeyilize dèske lapli, labou, nou pa jwenn pasab. Men si kounye a ke nou jwenn li, nou santi nou tèlman kontan e nou rejwi ositou. Côte-de-Fer se lan tou y ap etire li avèk wout sa. Paske nou menm lan komin Côte-de-Fer, nou pa gen wout. Se travay sa a k ap pote fwi e devlopman pou komin Côte-de-Fer. Janm gen wout, lè nou pral deyò, sitou lè lapli tonbe, se kòmsi se nan labou a nou te rete, paske se gras a prezidan Michel Martelly ki fè jodi a nou kab gen wout sa, paske sitou zòn anndan Kòtdefè, ni Flaman, soti Divèje, tout zòn sa yo, se yon zòn yo te izole, paske pa t gen kominikasyon, ni tou pa t gen wout. Mwen se sa youn nan bagay k ap devlope zòn nan pou nou. Bagay la te vrèman mal. Nou pa t ka al lekòl, nou konn pase yon semèn, 2 semèn nou pa ka al lekòl pa rapò a wout la. Se moun ki gen gwo gwo baskil ki pase, lè yo pase elèv yo pran woulib. Malgre sa, se anpil imilyasyon nou konn pran. Men gras a prezidan Michel Martelly ke n te vote a, nou fè l konfyans, nou ba l manda pou l jere peyi sa a, l ap fè wout sa a pou nou, nou di l mèsi. Devlòpman touristik ke n ap pwone depi lontan an, li kòmanse avèk wout ke CNE jounen jodi an ap fè pou nou an. Epi se pa nenpòt kèl wout, de 13 mèt de laj. Pou mwen menm, se yon bagay ekstrawòdinè e se yon òf ke prezidan an ba nou, se yon òf ke tout ekip CNE a e ofri nou. Donk, nou kontan jounen jodi a. Nou trè kontan e n ap remèsye tout ekip la k ap travay san relach e ki pa janm fatige pou yo fè bagay la ale le pli vit posib pou yo pèmèt ke Kotiferwa yo jwenn aksè o devlòpman vrèman ki kòmanse pa le infrastructure routière. Wout entèdepatmantal sa a, ki relye depatman Sid ak Sidès la, Sant Nasyonal Ekipman an ap konstwi depi lanne 2012 la, se yon pa anplis peyi a fè sou vwa devlopman ak modènizasyon, epi fasilite touris rive nan vil Kotdefè ki nan awondisman Benè. N ap di w tou, anvan 1843, Kotdefè te pote non Boukan Pechè. Pi douvan, yo te vin ba l non Kot Lanfè akoz vag lanmè an ak van yo ki te michan nan kot la. Se jis pou fondasyon vil la, yo vin batize l Kotdefè. Depi lè sa a, non an rete jis jounen jodi a, Kotdefè, yon ti vil kal, trankil, pou tout moun al dekouvri. Pou peyi nou an kapab rekonstwi, nou pa dwe pèdi ankenn opòtinite. Se pou sa, Premye Minis peyi a, Son Ekselans Laurent Salvador Lamothe, akonpanye de minis touris lan, Madam Stéphanie Balmian Villedrouin, te fè yon ti kout pye nan zile yo rele Aruba e lòt zile ke yo rele Turk and Caicos la, 2 zile ki nan Karayib la, vwazen nou, pou yo t al gade ki modèl de devlopman ke zile sa yo depoze lakay yo ki pèmèt ke peyi yo avanse. Premye minis Lamothe te tou pwofite tou rankontre ak kominote frè ak sè nou yo ki ap viv nan 2 zile sa yo pou l te kapab premyèman gade bezwen yo e dezyèmman konfime yo ke yo gen yon gouvènman ki ap travay pou yo e ki pa bliye yo nan zile ke y ap viv la. Rankont lan, globalman, li trè byen pase. E semèn pwochèn, ministè touris pral voye yon ekip Aruba pou al travay avèk yo sou modèl devlopman touristik ke yo genyen an. E ministè finans tou, yo pral voye yo menm yon ekip isi a pou travay nan inite patenarya piblik prive a, pandan ke gouvènman ap chèche pafè modèl li an, paske nou konnen ke gen anpil travay ki pou fèt, devlopman an pou fèt nan tout sektè pratikman, e sektè enfrastrikti a se yon sektè ki kote ki trè enpòtan pou ke lè envestisman an fèt, ebyen, envestisman li ateri bay moun ki sipoze jwenn li yo. Donk la a se yon modèl ki inovatè, se yon modèl ki pral pèmèt nou, si n ka aplike l, si nou jwenn tout fim yo ke yo genyen ki pral pèmèt nou konstwi pi vit, pi byen, san ke Leta li menm pa oblije angaje de kapito enpòtan nan konstriksyon sa. Donk se kab yon konkèt ke l kab ye pou nou, men il s'agit de continuer les contacts et continuer e koperasyon avèk peyi Aruba. Answit, le vandredi, nou kite Aruba, n ale nan peyi Turks and Caicos. Samdi, nou fè, m rankontre ankò avèk gouvènè a, Rick Todd. Answit, m rankontre avèk premye minis lan, Rufus Ewing, Doktè Rufus Ewing, ki te ann Ayiti. E pratikman, nou pale de koperasyon ant de peyi yo e de wè kòman nou kapab rapwoche Ayiti de Turks and Caicos. Turks and Caicos se yon ti zile ki dayè a 30 minit de vòl d'Ayiti, ki pratikman kote ke prèske 70 pousan popilasyon an se Ayisyen ke yo ye. Gen plis Ayisyen ke natif yo. E rapidman, nou kòmanse travay avèk gouvènè a sou kijan ke nou kapab amelyore kondisyon Ayisyen yo ki lòt bò a, paske anpil ladan yo gen pwoblèm papye. Donk mwen menm nan non gouvènman ayisyen an, mwen mande gouvènè a, m mande premye minis lan tou, an nou travay sou yon estrateji pou ke moun yo kapab genyen yon sèten kyetid, paske gen anpil, anpil kè sote nan frè nou yo k ap viv nan Turks and Caicos. Donk nou travay sou dè solisyon pou ke nou kapab angaje yon dyalòg konstriktif avèk gouvènman an pou ke Ayisyen k la yo antouka, pou ke nou ankouraje yo e nou pa, ke yo pa twò enkyete de sitiyasyon yo. Paske yon kesyon de, yo gen dè pwoblèm de pèmi travay, e pèmi travay la se pou 12 mwa ke yo ba li, depi li ekspire, enben gen yon kè sote, gen yon anksyete, èske yo pral renouvle l, èske y ap voye yo tounen? Donk se kalite sa yo, yo dakò pou nou antre nan yon dyalòg fòmèl avèk gouvènman an pou ke nou kapab statye sou sitiyasyon imigrasyon frè nou yo k ap viv lòt bò a. Answit, nou konnen menm jan avèk Aruba, Turks and Caicos se yon peyi touristik ke l ye. Yo genyen tout kalite gwo chèn lotèl lòt bò a. Gen yon dènye lotèl ki sot envesti 66 milyon dola pou l etabli nan Turks and Caicos. Donk, nou menm nan devlopman touristik ke n ap fè, nan pol touristik ke n ap devlope yo, Jakmèl, Île-à-Vache, ebyen, modèl, li enpòtan pou nou pou ke devlopman k ap fèt, sitou nan Île-à-Vache lan, ebyen, li kapab gade de modèl ki fonksyone deja nan lòt peyi, tankou Aruba, tankou Turks and Caicos, pou nou kapab vini fè kontak nesesè yo pou ke nou kapab vini mete konesans sa a, richès sa a, a sèvis e devlopman touristik k ap fèt nan Île-à-Vache. Donk, la, mwen te rankontre tou avèk kominote ayisyèn nan ki vreman gen yon solidarite enòm e k ap swiv. M te byen sezi konnen ke Radyo Vizyon 2000 rive lòt bò a, e Doktè Harrison, chak Ayisyen m pale avè l, li di m yo tande l lòt bò a. Donk, tout emisyon yo vreman yo kapte yo lòt bò a. Donk, se pa ke m di lòt radyo, pa egzanp, Ginen pa rive non, e pa sa m di. Mwen di sa yo di m nan lè m rankontre avè yo, yo di mwen ke yo swiv, y ap swiv o kotidyen sa k ap fèt nan peyi Dayiti. E vreman yo trè enterese patisipe tou nan sa k ap fèt la. Donk, mwen rankontre avèk premye minis lan pou ke nou kab travay sou de solisyon konkrèt. Pa egzanp, mwen di misye ke gouvènman an t ap trè favorab a yon sòt de amnisti pou Ayisyen ki deja lòt bò yo, pou ke nou kapab, yo kapab ba yo de pèmi de travay ki ka pèmèt yo viv nan bon kondisyon, san kè sote, paske y ap ede ekonomi an tou, paske Ayisyen nan tout lotèl, nan tout restoran, se yo k la, e ekonomi an bezwen yo. Pwogram Ti Manman Cheri an se yon pwogram de pwoteksyon sosyal ke gouvèneman Martelly Lamothe la mete sou pye men ki ap egzekite pa Fonds d'assistance économique et sociale ki rele FAES. Kòman pou patisipe nan pwogram nan, fòk gen pitit, jiska 3. Premyèman, si w gen yon sèl timoun ki nan lekòl lan, w ap ka resevwa 400 goud. Si w gen 2 timoun, w ap ka resevwa 600 goud. 3 pitit, w ap resevwa 800 goud. puiske se yon pwogram de transfè de cash, donk se via Tchotcho Mobil ki se yon sèvis ke Digicel mete sou pye de fason aske moun kapab jere lajan yo pa telefòn. Tout manman ki gen pitit lekòl, yo pral antre yo nan pwogram definitif Ti Manman Cheri a, ki se yon pwogram li menm ki pou fè ke nou kenbe timoun nou lekòl. Ranfòse kapasite manman yo, manman ki genyen mwens mwayen yo pou ede yo pouse edikasyon timoun yo, nou si ke n ap atenn objektif sa. Chèf de famiy fanm ki viktim lan, non sèlman nan katye prekè yo, men tou toujou nan de zòn trè prekè an pwovens tou. Pwogram Ti Manman Cheri a gen plizyè kote li travay deja. Nou gen depatman Nò, nou gen Nòdès, nou genyen Sid, Sant, egalman Artibonit. Met pitit ou lekòl se yon gwo fyète. Kite peyi a dekole. M kontan ti kòb la paske m potko jwenn li. M kontan e premye gouvènman m ap jwenn yon ti kòb ladan l. M okipe timoun yo, m ap brase l, m ba yo manje. Lè m sot nan lari, ti benefis la, m a pran l. Menm si l piti, m ap degaje m avè l, m ap ba yo manje. M ap jwenn li, m ap achte yon kaye, m a sot nan lari avè l. Paske lè yo pral lekòl, fò m met yon ti kòb met nan men yo pou yo achte yon vè pistach. Ti kòb la, lè nou jwenn li la, n ap bay timoun yo manje lematen, n ap fè bwat pou timoun yo, n ap lave rad yo, n ap voye yo lekòl. Lematen, li leve, li pa ka manje yon pen pou l al lekòl. Ti kòb sa ke yo peye an, l ap fè on bagay pou timoun nan. M viv pou pitit mwen yo viv paske kòb sa l ban mwen an l ap ede m vre. M lave li epi lè m vini m bay timoun yo manje ladan l. Nou gen yon efektif total de 72 000 benefisyè. Mèsi gouvènman Martelly Lamothe la. Mèsi anpil, anpil, anpil. E kouraj. Malerèz k ap viv nan geto yo, manman zo yo anndan raboto. Mezanmi fò nou pa bliye. Atravè sèvis Tchotcho Mobil la, an tèt ansanm ak FAES, manman kalifye yo ap jwenn rekonpans gouvènman Martelly Lamothe la chak mwa sou telefòn yo. Jounen jodi a, w ap dakò avèk mwen ke peyi Dayiti an chantye. Anpil pwojè rekonstriksyon ap fèt e anpil pwojè konstriksyon tou ap fèt. Wout ki ap fèt, pon k ap fèt, twotwa k ap fèt, drenaj ki ap fèt pou ke dlo a kapab ale lè li vini pou l pa fè twòp dega. Nou kapab di ke pwojè sa yo bay bon jan rezilta san koripsyon. Poukisa? Nan tan lontan, lè yon gouvènman te lanse yon pwojè, li te pran premyèman anpil tan pou l te fèt, dezyèmman, rezilta a pa t tèlman de bòn kalite. Jounen jodi a, mwen menm avèk ou kapab konstate wout ki ap fèt yo, pon ki ap fèt yo, drenaj ki ap fèt, ke se nan Pòtoprens, ke se nan vil Okap ke nou te montre w e ke se lòt kote, yo de trè bòn kalite. Anviwònman iben an sanble yon lòt jan. Pyeton jwenn kote pou l pase, machin jwenn bon jan wout pou l woule e bèl kanivo genyen kote pou dlo a kapab koule. Sa fè ke jounen jodi a nou kapab di ke lajan ke gouvènman Martelly-Lamothe la mete nan pwojè rekonstriksyon yo, yo ale kote yo dwe ale. E si ta genyen yon papye ki pa klè, ULCC la pou li kapab fè ankèt. Se dwa w, se devwa w antank sitwayen pou w denonse kòripsyon. N ap salye teknisyen nou Jackson Desimon, se te Jounen Gouvènman.